fè, m pa sòti jodi a akoz ke nou tout nou nan menm bato a. Les gens ne comprennent pas parce que en Haïti, klas atis on bò oubyen pèp on bò, on est tous dans la merde. Oh oui. Konprann? On est tous dans la merde. Jounen jodi an, chak grenn Ayisyen responsab sa k ap rive nou la anndan peyi a. E menm sa yo ki an deyò de peyi a. E menm sa, egzakteman. M ap pale de dyaspora. Pa egzanp, dyaspora a, nou chak grenn Ayisyen, nou responsab de sa k ap rive nou la jodi a nan peyi a. M pa pral di se X, m pa pral di se Z, toutotan ke n ap pwente dwèt nou pou di ke se entèl ki mete nou la, se entèl, kòmsi w pa pran pwòp konsyans pa w. Kòmsi pran konsyans pa w la vle di depi kote w sòti a, ou menm lè w fin manje yon bagay, ou pran l ou lage l atè a. Lè w rive nan lari a, w pipi nan lari, ou lè w ap mache nan lari a, w pipi nan lari a, ou jete fatra nan lari a, ou pale a moun nenpòt jan w vle, ou rale zam sou moun ou vle, ou tire moun ou vle, chak grenn Ayisyen responsab sa k ap rive nou la anndan peyi a jodi a. E se trist, se vre n anvi pran plezi, se vre nou vle pale lòt bagay, men se tris, se tèlman flagran, se tèlman evidan ke menm si w anvi tande mizik, men sa va pase kanmenm dans ta tête, kòmsi gon bagay w ap wè kanmenm sou entènèt la k pral raple w ke w anndan yon peyi k pa konprann valè w, anndan yon peyi k pa ba w valè, w anndan yon peyi e kòmsi m ta di w ou mouri deja, se antere w poko antere. Oh. Pwoblèm la pwofon a un tel point. Yeah. Yep. Je te jure. Yeah, men wi. Se vre. Ou konnen, dèfwa, mwen menm ki ap fè, mwen menm ki nan pati komedi. Moun k ap ri yo, se de moun ki fristre tou anndan. Sa konn rive ke m pa menm ka enspire menm, paske ann di ke moun k ap ri m yo, se de moun ki ap mouri le jour le jour, sa vle di, Se moun ki fristre, sa vle di pa vrèman, bon, dèfwa ou konn fin lage yon videyo, ou prèske, moun nan prèske deranje paske li vle di w kèt men hey, ou pa menm care de moun ki mouri yo, sa k pase w la a? Wè, So la, ou vin kèt, ou vin parèt ridikil paske se kòmsi w ap destrese tèt ou, sa w ap fè a pou destrese moun nan, ou vin pratikman parèt tankou yon inyoran. Men dèfwa, Se youn nan rezon ki fè w oblije pran menm pèn nan ansanm avèk tout moun, e nou tout menm nan menm bato. Il y a trop de choses qui sont pas normales. Il y a mwen menm move enèji, move, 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 twòp move krim, move, twòp move bagay k ap pase anndan peyi a, twòp move vibe, twòp move ond. M pa konnen. Jodi an vrèman, m panse nou rive yon kote pou n di mezanmi c'est assez, ba nou souf, ba nou chans. Nou bloke depi de, atis yo espesyalman bloke depi 2019 avèk yon peyi lòk pandan tout yon ane, 2020 annik rantre kowona nan kò nou, 2021 kowona, men mentnan on a besoin, on a besoin de respirer un peu. C'est anormal. Ce qui arrive là dans le pays, c'est anormal. E tout moun wè l anormal. Tout moun wè l, tout moun ap viv nan labou an, ap manje nan labou an, ap dòmi nan labou a. Jodi an, nou rive nan yon nivo pi ba. M panse jodi an nou rive nan limit lan. Men peyi ap mouri la, yeah. That's crazy. Ou nan lari? Paske kòman ou ta di lòt peyi, si pa egzanp depi a lepòk yo gen tranbleman de tè, yo gen katastwòf, epi lòt peyi yo gentan rekonstwi, yo gentan ap reprann vi yo, men Ayiti depi janvye, depi le 12 janvye 2010, Ayiti a gen tranbleman tè a, jiska jodi a Ayiti pa ka remonte. It's not normal. Ou wè lòt peyi ki gen katastwòf pi grav. Yo gentan reparti. Poukisa? Paske tout moun met tèt yo ansanm. Tout moun ap ede youn lòt. Epi sa nou menm n ap fè, se konpetisyon a goch a dwat, se oh non, m pa renmen tèl moun, m pa renmen tèl moun, men moun sa se san ou li ye. N ap rele viv aba everyday. Everyday n ap rele viv aba. Men imajine, ou mèt pa. M pa panse. M panse ke pwoblèm nan li pa sèlman ayisyen. Pwoblèm nan pa sèlman ayisyen paske deja nou akiltire. Nou akiltire, so du moman ke nou panse ke se ayisyen sèlman, nou gen pwoblèm. Nou gon ekip moun nan peyi a ki ap pot plizyè lòt bagay ban nou. Nou pa menm konn kiyès nou ye. Enfliyans nou pa menm sot de lòt ayisyen parèy nou. So, mwen menm m ap pran egzanp ke branch kote m ye a, gen anpil moun ki vle mete m anfas lòt moun. Lè m pa vle, e m pa ka gen pwoblèm a moun. M pa yon moun ki konn gen pwoblèm a moun dayè. So, m toujou mete m nan pozisyon kote ke m bay love avèk tout moun. E l ap difisil pou moun di, ah, Panch gen tèl pwoblèm avèk tèl moun. Okontrè, m vle tout moun avanse paske e nan milye ke m fèt lan, kote m te kòmanse evolye avan m te atis, m wè mizè ansanm avèk lanmò, sa vle di m potko janm wè lavi. M kòmanse wè lavi di moman ke m atis, m kòmanse jwenn dè opòtinite, gen plizyè lòt bagay ki nan avantaj mwen e ke m di kèt. Se a lèd de travay mwen ke m jwenn tout bagay sa yo, men gen anpil moun ke m kite, ke m wè ki ap soufri pa rapò avèk sa. Men m panse ke enfliyans ki vin gen nan moman an, moun pa enfliyanse lòt pozitivman. Youn lòt ka enfliyanse pa rapò avèk piercing, youn lòt ka enfliyanse lòt pa rapò ansanm avèk dwòg, youn lòt ka enfliyanse lòt pa rapò ansanm avèk plizyè lòt moun agoch adwat, youn lòt ka enfliyanse lòt kòmsi nan nenpòt bagay ki pa pral itil vrèman. E m panse ke yon moun ki gen yon pitit nan moman an, eseye ba l yon edikasyon ki diferan pa rapò avèk sa anpil moun gen jodi a, paske jodi a tout moun konn yon sèl bagay. E m ap viv, m ap manje, m ap gen mennaj, yon sèl si m vle, de ou twa si m vle, e m ap gen de twa zanmi si m vle, m ap fè sa m vle, jan m vle, kote m vle, epi m ap fè betiz mwen, si m vle m a korije l, si m vle m a grandi ansanm avèk li. So se sa ki pwoblèm nou nan moman an. Men m panse ke jenerasyon sa n gen la a, li te gentan viv yon pakèt bagay. Kòman w konprann ke gen anpil moun k ap di ke, oh, dyaspora antre Ayiti non, ou menm ki poko antre Ayiti, antre Ayiti. Kisa moun sa pral vin fè Ayiti? M ap di w vin gade Sitadèl, pandansetan anpil nan nou menm ki Ayisyen pa menm konn Sitadèl. So, se youn nan mèvèy ki gen nan mond lan. Sa vle di, gen anpil bagay ke mwen menm Ayisyen, nou menm ki Ayisyen, nou pa konsome, nou pa prepare pou petèt yon moun ki pa nan peyi a, yon moun ki petèt vin vizite kisa ki kilti nou. Kilti nou pa vrèman sitou prezante paske di moman ke yo prezante n vodou, nou di se dyab. Enben ok, nou pral chante mizik Jay-Z yo, nou pral chante mizik ki gen rapò ansanm avèk plizyè lòt moun yo. E nou pa ka sanble ansanm avè yo paske se pa sa k pral fè nou atis. Jounen jodi a, youn nan moun ki fè, youn nan dènye, m pa konn si se avan dènye oubyen dènye, ki fè mizik a Beyoncé, ki fè mizik avèk plizyè lòt moun, featuring avèk Rutshelle Guillaume jodi a. Men ok, a nou wè bèl videyo, nou like li, nou pataje l epi that's it. Mwen menm sa se yon bagay ki anraje li, hein. M pa pral di kisa mwen menm m ap prepare. Men m ap fè l pou tèt mwen. Demen si Dye ve nou ka di a, atis Punch te la, li te kòmanse nan atè a nan dlo sal la, men jodi a l ap pran pòz li pa wè moun. Ok, men lè m te la, nou pa t ban m bourad. Nou pa t pase men nan kou m, nou pa t di men dis, men dat. Fanatik yo te ansanm avè m, fanatik yo ap di men ki dis, men ki dat, Punch se ou ki dis, se ou ki dat. Yo trase chemen ansanm avèk mwen. E m pa panse ke tout fanatik pa vin pou yon sèl bagay, li pa vin pou sipòte w. Gen fanatik ki vini pou yon lòt koz. Ou konprann sa m di w? Men anpil respè avèk moun ki ret pozitif yo. Anpil respè avèk atis k ap fè bagay ki pozitif yo. M konnen ke mwen menm pèsonèlman, m pa ka nan tout branch. Men m bay tout branch love. E m ap di sa avèk tout Ayisyen, m konnen ke gen anpil nan nou k ap dekouraje, m konnen gen anpil nan nou ki vle kite peyi a. Men gen yon sèl bagay m vle nou konnen. Depi w egziste, fòk ou nan bon pozisyon. Depi w egziste, fòk ou gen yon enèji pozitif. Depi w egziste, fòk ou omwen moun ki nan antouraj ou ka viv de sa w ap fè kòm travay, de lòt bagay ke w ap fè kòmsi pou w avanse nan lavi w. Mwen pa vle di twòp bagay, but m panse ke si nou la jodi a, n ap pataje de mesaj pozitif, se paske nou gon enèji kòmsi ki vrèman konpak ansanm, e pou n pataje plizyè bagay ansanm avèk pèp ayisyen an. M ap di pèp ayisyen sa, nou ka toujou pozitif. M te fè yon videyo, m di konsa, nan bèch nou jwaye a m pa t la, poukisa m mouri a bo a pou m la. Men kounye a nou viv twòp endividyèlman, tankou se vi pa nou ki konte. Gen anpil moun k ap di, a fò n ini, fò n ini, fò n ini, fò n ini. Pwochen nan. Inyon an fèt apati de tèt ou, e pa ansanm avèk yon lòt moun. Paske gade, gade peyi Ayiti a, kounye a, òfelina k ap brile, gen moun k ap mete dife tout kote, gen timoun ki mouri jis konsa. Epi li vin tankou yon bagay ki nòmal. Men l'affaire c'est que youn bliye kiyès ki manman, kiyès ki papa, kiyès ki frè ak sè. Kounye a tout moun vin mete tout moun nan menm package lan, sa vle di ke ou menm ou reyisi, m ap rayi w, te mèt tout se frè m, sè m, pi bon zanmi m. Puis l'affaire c'est que aussi se pa tout moun kòmsi ki en ce moment, m pa ka di se pa tout moun, gen ki vrèman pran konsyans ke jodi a yo attriste etc. Jan nou menm nou ye la. Dans le même état d'esprit. Men gen moun tou ki kontinye ap pale mal, Ayisyen style ceci, Ayisyen cela, Ayisyen cela. Tu vois, genre dans le même, comment dire, nan menm état d'esprit an pour continuer à nous rabaisser, tandis que la va de mal en pire. La situation n'est pas en train de s'améliorer du tout. Il y a toujours des personnes qui... Ouais, ou te mèt pale. Bon. Sorry, gon bagay ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman kòmsi anraje k ap pase la, sitou nan mizik. M pa konn si n remake sa. Du moment ke moun ayisyen ap reprezante, menm moun ki blan, menm moun ki pa ayisyen reprezante ansanm avèk ayisyen. Aman zo, aman zo, aman zo, ye, nou se zo tout kote, mouchwa ayisyen, menm si moun nan pa menm konn, menm si l pa menm konn. Sa se 1. Men ekout, nan platfòm k ap vann mizik yo, ke ayisyen met mizik sou platfòm yo, èske deja nou wè mizik ki gen rapò avèk kreyòl ladann? Èske nou wè omwen rap kreyòl ladann? Èske nou wè omwen yon bagay ki gen rapò avèk konpa ladann? Men non. Nou pa gon moun ki ka di, ey, ban m di w, nou vote pou tèl bagay, sa gen rapò ansanm avèk bagay ki gen rapò avèk Ayisyen. So, lè m moute sou TuneCore, m ap chache yon jan mizikal, m ka chwazi konpa, m ka chwazi rap kreyòl, m ka chwazi rara, m ka chwazi plizyè. Pa genyen l nan mond lan. Pandansetan, Boukman Eksperyans fè plizyè bagay nan mond lan. Tabou Combo fè plizyè bagay nan mond lan. Système B fè plizyè bagay nan mond lan. M t ap pale avèk gitaris Mackdop Band nan wi, m pa ka bliye non nèg sa, sa ap fòt mwen, m mande eskiz. Bon, m panse, ok, non an ap vin jwenn mwen aprè, oubyen si yon moun ka ekri l la pou mwen, m ap vin jwenn li. E misye di, li rive yon kote, kote ke nan je olimpik, kote l ap jwe pou Endyen, Endyen, bon Endyen, kote ke moun nan pa menm kòmsi ka sosyalize l ansanm avèk plizyè lòt moun. Ou konprann sa m di w? So, la l ap jwe gita, e Endyen ap danse, l ap enjoy. E pa menm, pa gen yon grenn Ayisyen ki ka rale yon telefòn oubyen yon bagay ki ka filme l, ki ka petèt pwouve ke sa jodi a, men pou gwoup de moun ke l ap jwe. Alò la, nan yon sans, nou pa gen yon bra de fer ki kanpe ansanm avèk nou. Nou pa gen yon lòt pati. Mwen menm, m ap fè komedi, wi. Moun ki te kòmanse anvan m yo se Chichi, se Ti Dezòd, se Gwo Jera, se Bicha, se gen plizyè lòt moun. Men fason ke m vin mete l la, m mete l nan yon pozisyon ke nenpòt moun ka gen yon telefòn pou fè komedi. Pozitivman, mete l nan yon lòt pozisyon. Anplis de sa, m ap chache. M fè kolaborasyon ansanm avèk Ameriken, m fè kolaborasyon ansanm avèk plizyè lòt moun kòmsi ki pou te ka bay sa m ap di a sans. Moun nan ap swiv sa Ameriken ap di, men l di kèt, men misye ap pale yon lòt lang, ki lang sa ye? Lang sa se kreyòl. Sa l ap di nan sa l ap di, nan sa l ap fè a. La, misye ka chache. E ann di ke se pa pou dat, se pa pou dat jwe nan plizyè kote, mizik Alan Cavé. Yo konnen l, yo pa pou dat. Gen plizyè lòt gran, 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 gran atis ap chante se pa pou dat. E pa kreyòl la ki kanpe nou kòm bagay. Nou ka toujou chante kreyòl, nou ka toujou fè plizyè lòt bagay. Ou konprann sa m di w? Men m panse ke nou manke, gen anpil nan nou manke bay valè a sa k ap bay valè. Jodi a, ki sa k pase? Atis pa sipoze, ou gon bagay dèyè vizaj ou wi, men. M pa konn si w te wè sa. M ka di se youn nan moun ki gen plis fokis sou li nan moman. Avan m kontinye, m ap salye mesye ki fèk parèt la. Sa k ap fèt, zanmi m? Sa k ap fèt? Mwen anfòm. Non, m te wè l talè. Gon moun ki te fè m wè sa, se mwen ki pratikman mete l menm. Go ahead. N ap avanse. Wi. Yo t ap pale, Wendy gen plis fokis la sou li. Monchè, e m t ap di w, m t ap di, nan ki pati m te ye? M te nan pati kisa? Wendy. Fokis sou li nan moman an paske li striktire sa l ap fè, li mete l nan pozisyon kote ke lè l la, ou wè l, lè l pa la, kòmsi ou santi ou an mank. Ou konprann sa m di w? Anpil respè pou tout atis ayisyen. Anpil respè pou tout moun k ap monte, anpil respè pou tout moun k ap fè yon bagay pozitif. Gen moun ki chinwa, gen moun ki team chanpyon, gen moun ki japonè, gen moun ki plizyè lòt bagay. Mwen menm m pa bezwen di, a, mwen menm pou dis, mwen pou dat, mwen pou moun k ap fè bagay pozitif, pou non sèlman pou kilti ayisyèn, mwen pou moun k ap fè bagay pozitif pou ede yon lòt avanse. Joe Soundtrack. Whatever, whatever komedyen ke ou pale ou menm Vicky. Joe, just. E Belenski a se sa? Ki non w zanmi m? Hum? Joe Soundtrack? Ok. Ok Joe. Dem sonje Biden, m ap sonje Joe. Pa gen pwoblèm. So, mwen vle fè nou konnen ke e anpil nan moun, kòmsi, mwen m pa panse ke m te ka fè sa m ap fè a. M pa t janm panse sa. Anpil nan moun ka toujou fè plizyè nan sa y ap fè yo, but yo pa anrichi l ansanm avèk petèt kolaborasyon e travay pèsonèl, plizyè lòt bagay. Mwen menm pèsonèlman, m pa toujou yon moun ki jan m ye a la. Tankou pran yon tan pou m pale ansanm avèk plizyè lòt moun paske mwen m gen bagay pèsonèl, m gen bagay familyal, e amikal e tou. Whatever komedyen ki genyen an, si l nan yon nivo ke anpil moun ka di, a mwen m se komedyen prefere m, fè l pale w de Panch. Whatever moun k ap vini an, mwen menm dirèkteman m al kote l. M di w ap fè yon bon travay, men avi pa m. Sorry, si w pa t mande m, kontinye konsa. M fè sa pou anpil, anpil, anpil komedyen. Petèt ke nan mizik konpa, pa genyen l, petèt ke nan rap la pa genyen l, petèt ke nan R&B, whatever sa l genyen an, pa genyen l. Men mwen menm, mwen vle sa. A yon moman done kote ke yon moun pa li di m se Ayisyen, ou di, oh, kouri pran chèz. Kouri pran chèz pou li, kouri pran manje. Kisa w manje deja maten an? Pran, pran, paske ann di, nan Sendomeng, nan Repiblik Dominikèn la, gen yon kote kòmsi yo fè konplèks ki gen Ayisyen lwe kay, hein. Paske yo di yo pap lwe Ayisyen kay. Poutèt kisa? Paske Ayisyen yo lè y ap antre sot nan pwogram y ap fè bri. Y ap tann rad nenpòt jan sou kay, sou whatever jan li a. E sou plizyè lòt bagay, y ap fè nenpòt bagay. E m panse ke sa soti de edikasyon ayisyen. Se youn nan rezon ki. Si w gon ti kouzen ou ti kouzin, si w gon pitit, si w gon moun ou gon zanmi, eseye ede l ba l yon edikasyon diferan paske la nou pa gen pwoblèm non, Non, e vre, nou an danje. Nou vrèman an danje. So m pa vle pale plis, m panse ke Berlenska, Joe oubyen Vicky ka petèt nou pa gen manyè. Lè nou rive yon kote, nou fè kòmsi bagay la se pou nou li ye deja. Ce qui fait que nou vin pa gen respè pou bagay ki pa pou nou. E lè lòt peyi ap pale de Ayiti, oubyen lè lòt peyi ap gade gwo atis, pa egzanp, jan w te di talè, Alan Cavé. Ya, yo konnen chante nou, yo konn.